Sa k ap fèt tout moun, nan videyo sa m pral moutre nou screenshot konvèsasyon Chichi avèk yon lòt nèg ke l te genyen sou Wendy. Sa vle di, pandan ke Chichi te ansanm avèk Wendy, li te gen yon nèg sou Wendy. E m pral moutre nou de twa lòt screenshot konvèsasyon Chichi avèk yon seri de medam ki te renmen Wendy. E medam sa yo te konn ap pale a Chichi paske Chichi ta sanble konn ap joure medam yo. E medam yo monte yon kou pou Chichi, yo voye yon nèg ba li. But avan m ale pi lwen, m dwe bay kredi avèk Adonis, King Adonis San Filter. Misye se youn nan moun ki mete screenshot sa yo nan lari. E byen ke mwen m te gen enfòmasyon pa m, m gen dosye pa m, m konnen sou bagay yo, konprann. Bon, screenshot yo se misye ki lage yo nan lari avèk foto nèg la. Donk nou pral gade tout bagay nèt san filtè, epi nou pral fè analiz pou n wè kijan, ki koz, kisa k fè ke Wendy a Chichi vin dozado, dosye ansent t ap pale, etc. So, nou pral tande koze. Marye, mouri, mawon, so men verite a. Pwovèb la di bèl fanm se bèl malè. Donk, depi sou pawòl sa, nan lespri w ou ka panse ke m pral enkrimine Chichi. Non, se pa sa ditou. Okontrè, mwen se youn nan fan Chichi ki apresye l pou talan l. Nenpòt gason ki nòmal kapab temwanye sa. Chichi pa yon lèd fanm, yon bèl blak, nan sa k konsène bote, li ka pase. Brèf, antouka, nou pral gade rezilta bèl fanm nan, èske l se bèl malè vre? Avan tou, m vle nou konnen ke videyo sa pa fèt nan objektif pou detwi pèsonn. Kèlkeswa moun ki te enplike swa nan relasyon Wendy avèk Chichi, ki poze yon aksyon kèlkonk, nou just ekspoze verite a, pa pou sal ni pou detwi pèsonn, men se jis paske gen de flou, Chichi fè live, pèsonn pa konprann, Wendy lage yon post, moun yo plizoumwen sou men yo, men Wendy li menm se yon nèg ki tèlman saj, gen bagay li pa pale, fò w li entre les lignes pou plizoumwen konprann. Donk nou menm, nou just ap montre de twa bagay pou piblik la kapab gen yon ide, paske gen anpil, gen anpil kesyon k ap poze, moun yo bezwen konnen kisa bagay la ye. Donk si w wè w parèt nan videyo sa, sorry, se pa pou n sal ou ni pou n detwi w, se jis kòmsi pou n kapab ekspoze verite a pou ke piblik la kapab plizoumwen konprann. Nou pati! Screenshot nimewo 1, si n ap gade la a, sa se Instagram Chichi. Tout moun ki konn Instagram, ki konn Chichi sou Instagram, nou konnen ke username li se Chichi 509, an kreyòl, Chichi 509. N ap gade la a, sa se screenshot Chichi k ap pale avèk yon fi, fi sa a li menm, ban m tou fè istorisite pou nou ka konprann, fi sa a se fè pati de yon baz medam ki renmen Wendy. Medam sa yo, yo baze nan USA, pli presizeman nan Florid la. Medam sa yo, yo renmen Wendy e ta sanble gen relasyon ant yo menm a Wendy. E medam sa yo ap sponsorize Wendy, y ap bay Wendy designer. Ok? Nou ka reyalize ke nan dènye videyo Wendy yo, misye gon jan l look good nan fè l jalou, nan sponsor, misye gon seri de fresh nòmal. Misye ap pase yon lòt jan klè. Ebyen sa k pase se medam sa yo k ap jere misye, e k ap bay misye designer, k ap voye misye look good konsa. So nou konnen atis la, misye entèlijan, misye gen monè, so fanm ap toujou renmen l. Se yon fè nòmal, se yon fè nòmal, fanm ap toujou renmen l. Ebyen sa k pase, e mesaj sa se repons a Chichi paske fi a, youn nan medam yo ki te konn ap pale avèk Wendy sou WhatsApp, bagay sa yo, puiske Chichi li menm li gen aksè avèk WhatsApp Wendy, kisa manmzèl fè? Li tonbe e salanbe medam yo sou, li tonbe salanbe fi a sou WhatsApp Wendy a. Epi fi a li menm an repons kisa l fè? Li vin sou DM Instagram Chichi, li vin met nan lavi l, ou konprann? M pral li screenshot la pou nou, epi nou kapab konprann, epi nou pral avanse. So, li ekri Chichi an anglè, jan n ap gade l la, selon mwen menm se yon fason pou l minimize Chichi paske l pale kreyòl. Ok, piske l ap viv USA, li just fè yon bagay pou l montre matlòt li ke li pi siperyè ke li. Ann avanse. You text me on Wendy's phone before. I believe you don't know who I am. So listen, I don't do low class drama or have time for nonsense, but understand that deeply that wasn't your place to text me on his phone to ask who I was. Epi l ri. Ann kontinye. I took that little time on my busy day to text you back just to letting you know that I am in your circle, so I know a lot. So please relax your little self or I can just continue to enjoy your stupid funny self. Epi l ri, li kwochi bouch li sou Chichi. Li di, be nice and calm yourself down. Unfortunately, he's... Hey! Bon! Nan pati unfortunately he is sa, se di l ta anvi di Chichi, malerezman, li se nèg mwen. Ou wè l met 3 ti pwen, li pa vle di rès bagay la. So, n ap tounen sou tradiksyon an pi devan, pou moun ki pa konprann anglè. Epi li kontinye a mesaj yo, li ekri Chichi yon lòt mesaj, li di, I love keeping situations like this cute, clean and classic. I hope you can read or understand my point. Love. Ok? Nou sonje sa m te di nou nan intro, nan kòmansman lè m ta pral li sa, m te di nou li fè espre l ekri l an anglè, se yon fason pou l minimize l, wè kounye a l di, oh, m swete w ka li, m swete w ka konprann my point, etc. So, e tradiksyon se kisa l ye? Manzè di Chichi konsa, ou tèks mwen sou telefòn Wendy a avan, m pa kwè ou konn kiyès mwen ye. So, tande m. M pa gen tan pou m fè drama, pou m fè bagay rans sa yo, bagay ki san sans sa yo. But m ta renmen w konprann ke se pa t plas ou, se pa t wòl ou pou tèks mwen sou telefòn Wendy pou w ap mande m kiyès mwen ye. So, m se yon moun ki okipe anpil, m pran yon ti tan nan okipasyon m pou m tèks ou back, pou m just fè w konnen ke mwen gen kontwòl ou, ok? So, mwen nan anviwònman w. So, si w konnen yon bagay, rete nan wòl ou, e rete cool, e paske m ka just kontinye ap swiv ti bagay funny ou konn ap fè yo, ti bagay pou fè moun ri. So, rete nice, rete cool, poze w. Epi l di l, m renmen kenbe sitiyasyon yo bèl, byen clean, bagay klasik. So, nou konprann. Se diskisyon sa ke fi a ap fè a Chichi. Sa, atravè sa k ekri la, nou konprann ke te gon diskisyon avan ki t ap fèt sou WhatsApp. Epi, piske se sou WhatsApp Wendy ke l te ye, fi a gen de bagay ke l pa ka di sou telefòn Wendy a. Epi, l ale nan DM Chichi sou Instagram dirèkteman, epi pou l met nan lavi Chichi. Ou konprann? Epi, nou pral kontinye. Epi la, Chichi reponn, ann gade, gon konvèsasyon anlè a k koupe kote ke fi a voye yon bagay ki di, no needs. Chichi di, ou eseye, se byen, bravo, but hey, ou pa anyen, ou pa gen pouvwa sa. Petèt pouvwa pou fè Wendy kite l. Epi l di, next time, be careful, good night. Si n ap gade la, n ap wè Chichi like pòs e dènye mesaj li voye ki di good night lan. Epi fi a reponn, li di, relax yourself, boo. I'm not here for drama with you, 'cause that's not my level. But you text me first, try to know who I was, so I letting you know some of myself. But keep acting all that, then I will make big moves, little girl. Epi l ri. Si n ap gade anba a la, n ap wè Chichi ki wè mesaj la. Nou wè ti siy zye a, sa vle di pa gen fake la menm. Chichi Favonaive, li li mesaj dam nan. So, ann eseye tradui, ann tradui pou moun ki pa twò konprann anglè yo. Ok, la n ka wè te gon diskisyon, te gon drama, bagay sa yo. Epi, fi a genlè sanble di Chichi, monchè, m pral pran nèg la, m ka pran nèg la, oubyen m pran nèg la, bagay. Epi Chichi di, bravo, ou eseye, se byen. But hey, ou pa gen pouvwa sa, ou pa anyen. Ou pa gen pouvwa pou pran didi m nan. Ou pran Wendy nan men m. Epi n gade n wè anglè Chichi monte l, li di, next time, be careful. Epi l di l, good night. Bon anglè k ap tonbe. Epi fi a di, relax boo, relax, konprann, m pa la pou m fè drama avè w, paske sa pa nivo m, paske sa k rive ou tèks mwen avan, w ap eseye konn kiyès mwen ye, m just ap fè w konnen yon ti bagay de mwen pou m fè w konn kiyès mwen ye, so se mwen menm ki mwen menm nan, se mwen. Wè nou wè sa l di? So I letting you know some of myself. Epi l mete yon bann ti pwen. Sa vle di, sa vle di, sa vle di, sa l vle di a, e mwen k bòs la, ou konprann, e mwen k ap jere a. Epi l di, a degaje w mèt kontinye fè ti mouvman w, bagay sa yo. E talè la m fè big move. Sa vle di m ka fè gwo bagay la, m ka pete zen, m ka ba w pèp. Sa vle di w wè fi a, se agase l ap agase Chichi la, sa vle di l gon seri de bagay nan men l pou l vann Chichi. Nou pral wè sa pi devan. So moun ki gen bon konprann nou ka gentan wè ke Chichi pran nan agase matlòt. Ann ale, ann kontinye. So la, se toujou menm konvèsasyon an, but pwent anba n potko wè l. E si n ap gade la, n ap wè ke fi a voye foto on nèg bay Chichi. E nan tèt foto a, li make Marriott Port-au-Prince Hotel Haiti. E nou ka wè m bouche figi patnè a, m blurry l, se paske misye pa atis, m just pa vle nou wè l, just pou pa ekspoze figi moun nan, li pa atis, se Chichi ki atis. Ok? So, patnè sa a, se la zen an pete a. Kiyès misye ye? Poukisa fi a voye foto patnè sa bay Chichi? Ebyen mezanmi, zen an derape la. Nou pati. Ok, nou on nèg kosto, pekto, six pack, byen kanpe. Nou sonje ti mizik Wendy a, ti mizik Wendy ki di, e leve ou pa gen fanm, ou leve ou pa gen fanm. Ebyen patnè sa, Wouy! Patnè sa, e misye k pou ta ap chante mizik sa, e misye k pou ta ap di, Wendy ou pa gen fanm. Wendy ou pa gen fanm, ooh. Ebyen mezanmi nou gentan wè kote zen an prale. Nou gentan wè kote zen an prale. Bon, mwen pral esplike nou. Si n ap gade anba foto a, anba foto a ke l voye bay Chichi nan mesaj sou Instagram nan, li voye yon mesaj bay Chichi, epi l di Chichi konsa, Wendy wants to know more about him. Explain that to him with no lies. Gon ti erè nan anglè a la wi. Li te vle di, bon, ok, ban m eksplike pou nou. Li di ke Wendy ta renmen konnen kiyès mesye sa ye, eksplike l kiyès mesye sa ye, san w pa ba l manti. Ok? So, sa vle di, fi a voye foto on nèg bay Chichi epi l di, sa w konnen k gen la? E bay Wendy yon ti eksplikasyon sou nèg sa a. Epi pa bay manti non. Enben, mezanmi, men zen an. Nou vle konn kisa zen an ye? Men zen an. Enben, patnè gwo pekto sa n ap gade la, se misye ki t al ranpli misyon an. Ki misyon li ye? Etan done ke Chichi t ap bay panik, Chichi t ap joure medam yo, e medam yo renmen Wendy, ok, medam yo bezwen yon bagay pou yo fè Wendy kite Chichi. Ok, kisa yo fè? Yo bay misye yon misyon. Misyon an se kisa? Rive sou Chichi, DM Chichi, koza Chichi, rema Chichi, screenshot Chichi, fè foto Chichi, videyo Chichi, pou yo ka gen prèv. Epi lè yo bezwen bay Wendy bagay pou Wendy kite fanm nan pou yo pran l, epi pou yo kraze relasyon etc. So, yo bay misye djòb la pou misye kapab pran Chichi. Eben mezanmi, kiyès misye ye? Misye se yon mesye marye, misye ap viv nan Florid la. E misye patnè m, misye bat ti fè l byen. Medam yo renmen nèg gwo pekto, medam yo renmen nèg gwo bibit, nèg sis pak ki ka frape yo byen. Eben Chichi pran nan mafya. Efektivman, nèg la ale, li DM Chichi, tonbe pala Chichi, nèg la bon sou Chichi. E talè, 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 m poko ap pale de foto nou wè nan otèl Marriott la, talè, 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 m poko ka al la. Nou tout tande sa m di a, nèg la DM Chichi, nèg la koza Chichi, nèg la bon sou Chichi, sesi pandan ke Chichi ansanm a Wendy. Ok? Sa vle di tout bagay sa yo ap fèt la sou Wendy. Epi medam yo menm matlòt Chichi yo, yo gen tout prèv nan men yo. Patnè ap screenshot l ap voye tout bagay ba yo. Epi yo menm kisa w konnen yo fè? Kisa w konnen yo fè? Medam yo tonbe voye bagay yo bay Wendy. Epi yo voye bay Chichi. Yo voye yon ti bagay bay Chichi paske Chichi t ap plede joure fi a, ap mande l kiyès li ye, bagay sa yo. Fi a di, enben men kiyès mwen ye? E mwen k bòs la. Ok, se mwen k ap klere nèg la, epi ou menm ou konprann, ou jwenn nèg klere pou fè enteresant bagay, w ap joure moun, w ap joure sponsor, bagay, n ap fè w peye dan w. Ou konprann? Nou pral ba w pèp, depi w pa poze w. Enben mezanmi, Chichi pran nan mafya. Sponsor Wendy, e met Chichi nan cho. Ou imajine w, yo voye nèg la sou do pye Chichi. Siman nèg la pran pòz parèt sou Instagram Chichi tonbe like depi se videyo. Tout videyo ti komik Chichi konn ap fè, tonbe like tout ti foto. Ou konprann? Lè Chichi di, oh, gad jan misye atansyone, epi l DM Chichi. Oh, Chichi reponn, on senp salut, on senp hi, hi Chichi. Epi sa w tande a, men kot ay la mete nou nan ala maskay. Tèt chaje. Ok, nou pral avanse, nou pral avanse, nou pral avanse. Epi lè fi a voye foto sa, foto nèg la bay Chichi, epi li voye de twa lòt bagay ankò. Epi l di Chichi, Wendy bezwen konn kiyès nèg sa ye. Sa w tande a, bagay gentan nan men Wendy tou. Epi zen kòmanse pete la. Kounye a Chichi menm ki ta nèg la vre, gen prèv, Chichi kouri ekri nèg. Chichi ekri nèg, men kisa Chichi di nèg? Screenshot pran lari, screenshot pran lari, sa vle di plan an byen fèt, ok. Pandan Chichi ekri nèg la, e nèg la ap screenshot sa l ap pale a Chichi, l ap voye bay medam yo, epi medam yo menm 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 ap pimpe bay mesye King, mesye le King, mesye Wendy. Ok! Sa se mesaj Chichi ki kouri ekri nèg la, l di nèg la konsa, oh, cheri, sa k ap pase konsa? Ki ti enpav sa, Spirit Painkiller, ki ekri m ak Wendy, k ap pale de mwen avèk ou a? Mwen desi de ou menm anpil wi. Pou w gen kè, pou w ale pale de mwen nan baz ak zanmi w. Mezanmi Chichi pran nan mafya. Sa vle di sa k rive la, Spirit Painkiller a ta sanble se li menm ki responsab tripotay pou pote bay Wendy ti foto, ti videyo, ti konvèsasyon, bagay, epi ki genlè met Wendy okouran ke Chichi ap bay zoklo. Ou konprann? Epi Spirit Painkiller a ekri ni Chichi ni Wendy, bagay, ou konprann? Chichi wè tout bouda l deyò. Epi l ekri nèg la di apa w pale de mwen nan baz, apa w di ti bagay nou yo nan baz. Oh, sa k fèt nan Carimi pa ret nan Carimi ankò, si n ap gade la, n ap wè ke Chichi voye voice. Malerezman m pa gen voice yo paske se screenshot yo fè ban mwen. E premye voice, dezyèm voice, twazyèm voice, Chichi voye 3 voice. Siman nan voice sa yo l ap di mezanmi, konsa nou avili m, konsa nou dis, konsa nou dat. So, tout bagay sa yo, note byen, nou wè tout bagay sa yo, yo pral revòlte Chichi pi devan. Paske se petèt se bagay sa yo k pral fè Chichi vin petèt vin pi mechan pi devan. Antouka, ann al gade kisa nèg la reponn Chichi. Ann al gade. Kòm gen voice nou pat tande, siman nan voice yo, Chichi di nèg la apa w al pale m mal nan baz, epi nèg la reponn li di, se pa mal mwen t ap pale de ou. Se yon jou mwen te nan gym, ou te rele m epi foto w parèt sou telefòn nan epi nèg yo wè, yo mande m èske nou renmen. Mwen di yo non epi yo tonbe ap fawouche m. Ou konnen gason ak gason e mwen konnen nèg yo pou yon bon tan. So mwen di yo ke nou zanmi, love. Mwen pa t ap janm di yo ke nou kouche, jamè. E mwen garanti w ke sa p ap rive pi lwen. Menm si Wendy ta ekri m oubyen rele m, mwen p ap reponn. Mwen vle w pou fanm kay mwen, Kamiz. Love. I'm sorry. Kamiz se non Chichi, bon non l se Delia Kamiz. Ou wè nèg la di mwen vle w pou madanm mwen, Kamiz love chérie. Epi n ka remake ke Chichi like mesaj la. Nou wè ti kè a epi nou wè foto Chichi anba a. Sa vle di sa se ansyen foto e pwofil Chichi la, li te gen foto pwofil sa. Epi l like mesaj ke nèg la voye a, sorry. E gon jan zen an ye, ou oblije di mesaj, mesaz wi. So, ok. E efektivman, nèg la di Chichi, m pa t ap janm di yo ke nou kouche, jamè. Ban m di nou, konn poukisa nèg la ekri fraz sa, l ekri pawòl sa menm, bagay kouche a, e paske l konnen l pral screenshot li voye bay medam yo pou yo voye bay Wendy, li di, li ekri l menm, paske l konnen l kouche fi a, epi l di, a m pa t ap janm al di yo nou kouche, jamè, menm si Wendy ta rele m, blablabla. Sa vle di se yon avilisman. Li konnen li pral screenshot li voye ale, epi li ekri l konsa menm lè Wendy wè l pou l ka gon prèv konvenkan ke Chichi ap twonpe l. Ann al gade kounye a kisa Chichi reponn, sa se konvèsasyon Chichi a nèg la. Chichi reponn nèg la, l di l konsa, si w te nan plas mwen kisa w t ap fè ou menm? Ou konnen mwen ak Wendy e mwen di w trè byen kisa ki koz mwen la toujou. Tout ane sa yo mwen pèdi nan Wendy a, mwen pa ka leve ale pou Wendy pa peye m yo. Mezanmi kisa sa vle di? Ann fon ti poze la. Mwen pa ka leve ale pou Wendy pa peye m yo. A vle di te gentan gon entansyon malonèt depi la. Epi l kontinye pou l di mwen te gentan konnen ou pral fè tenten aprè sa li te fin di nan konsè a. Men mwen pwouve w ase ke se bò kote w mwen vle ye. Ou soti pou w gate plan moun. Epi sispann pale de mwen ak moun. Mwen pa konnen si pou m ale, si pou m rete. Ok? So, ann dekòtike mesaj sa. Ann dekòtike mesaj sa. So, nou ka gade la nan mesaj sa, Chichi di l ap fè Wendy peye tout ane ke l te pase avè l yo. Ok? Sa vle di ke nan tèt Chichi te gentan gen yon plan pou l fè Wendy peye yon bagay. Sa se youn. Sa nèg la t ap pale, nèg la genlè sanble mande Chichi pou l kite Wendy yon bagay konsa. Epi Chichi di l pa ka leve ale konsa. E li gen de ti bagay ki fè l la toujou, li pa ka just leve pou l lage pye l konsa. Men fò l fè Wendy peye bagay sa yo. Epi li di nèg la, m te gentan konnen w ta pral fè tenten aprè sa l te fin di nan konsè a. Sa vle di nan konsè a, se te yon deklarasyon ke Wendy te fè nan yon konsè ke yo t ap fè. Epi Wendy te deklare ke li se, ke Chichi se madanm ni. Epi depi lè Wendy deklare sa, nèg la gen ap voye ti pye. So m pral fè nou gade videyo sa kote Chichi, kote Wendy t ap di ke Chichi se madanm ni nan konsè a. Kounye a, ou miss Diofe nou pa wè, nou pa wè mwen a Chichi ap goumen sou Jan 12, but nou pa care, yeah, e madanm mwen, e madanm mwen. Ok, sa se deklarasyon Wendy nan yon konsè kote ke li t ap prezante Chichi kòm madanm ni. Ok, epi podyab malere a konnen l pa konn nan kisa l pran. So, ann gade kounye a mesaj repons patnè a bay Chichi apre sa ke Chichi ekri la a. Misye di Chichi, pa pale konsa love, sa k fèt la m ap fikse l san pwoblèm, mwen garanti Wendy p ap jwenn anyen nan men m. Mwen jire sou lavi mwen, mwen pa ka viv san ou e m rete kwè ou konnen sa tou. Kon m desann, m ap fikse tout bagay, mwen pwomèt ou sa, nèg ou renmen w anpil wi cheri. Aktyèlman la tout travay m ap travay la se. Ban m fè nou wè rès la, ban m fè nou wè rès la. Li di, aktyèlman la, tout travay m ap travay la, se pou w ka bò kote m yon jou. Ayiti pa plas ou bee. Pa panse ke ki te fèt pou nou okey love. Daddy love you. Epi l voye yon foto ti kè. N ap gade la, nou wè Chichi voye yon voice, epi Chichi reponn. Avan n al nan repons Chichi a, ann analize mesaj patnè a. Ok, so nou gade, e Chichi fin pale a misye, e misye santi bagay yon jan blesan, epi l di Chichi a, ou pa bezwen pale konsa love, m ap fikse, m ap fikse sa k fèt la. Sa n konnen ki fèt la, se paske koze a pran lari, epi misye di l ap aranje sa, men l di l ap aranje sa kou l desann, lè l di kou l desann nan, sa vle di ou konnen l ap viv Florida. Dabitid lè nèg y ap viv Etazini konsa, lè yo pral Ayiti, yo di w y ap desann Ayiti. Ok, donk li di l ap ranje sa lè l desann Ayiti yon fason pou Wendy pa okouran de anyen. Men lòt bagay ki vin gen ankò nan mesaj misye a, misye bay Chichi yon espwa la, misye di Chichi monchè travay m ap travay pou w ka bò kote m, sa vle di pou w kite Ayiti, pou w vin viv Etazini, sa vle di Chichi gen gwo rèv, gwo espwa. So Wendy li menm li pa ka monte Etazini, dayè Wendy te pèdi viza l, petisyon l, lè yo ap reba l petisyon pou l te vin jwe nan Konpa Festival, misye di l li p ap pran petis, li p ap pran viza a, si ke yo pa bay ni Chichi, ni Trouble Boy, ni Baky viza, paske yo te fè yon team, misye sakrifye l pou team nan, kounye a piske l pa t aksepte pran viza a, l sakrifye l pou timoun yo, paske yo pa t ap bay timoun yo viza, e te li menm sèlman, l di bon l pa bezwen l, epi yo fire misye la pou 10 an, 10 an ke l poko ka gen viza. So, piske Wendy li menm, li pa ka monte Etazini, donk Chichi jwenn yon nèg la k ap lage l nan peyi moun yo. Epi Chichi gen gwo espwa, nou wè Chichi kouri voye yon voice, epi n pral wè repons Chichi. Donk, gwo dosye. Epi nèg la di Chichi konsa, Wendy p ap jwenn anyen nan men m. Sa vle di ke Wendy ap mennen envestigasyon bò kote nèg la pou l konn plis dosye. Epi nèg la pwomèt Chichi a, m p ap di Wendy anyen, Wendy p ap jwenn anyen nan men m, menm si misye rele m, li text mwen m p ap reponn, sa vle di m ap fikse sa k fèt la. Fikse sa k fèt la, sa vle di koze a pran lari, fòk ke misye aranje l pou ke bagay yo pa pale, ok! Epi la, sa se repons Chichi pou nèg la, l voye yon voice pou nèg la avan, bon, jan m te di nou, nou pa ka tande voice yo, epi l di nèg la depi w di, epi blòk Wendy, ou pa genyen ankenn eksplikasyon pou w ba li. Se pa de makak li p ap fè la non, pou sa manzè di l yo. An palan de sa manzè di l yo, nou te wè Spirit Painkiller a, sa vle di se Spirit Painkiller k ap di, k ap bay Wendy de twa ti koze, de twa ti zen. Epi Chichi di, e pa de makak Wendy a p ap fè la non pou sa manzè di l yo. Ann kontinye lekti a, e li di, antouka m ap jere sa mwen menm. Si m ta tande nenpòt lòt bagay de sa, pou al koz tout sakrifis mwen fè nan Wendy yo, pou m pa soti, ban m al ba nou rès la, ban m al ba nou rès la. Nou konnen screenshot yo long, donk se bout pa bout yo vini, donk m oblije kanpe lekti a tanzantan pou n al pran rès bout anba yo. Ok, ann kontinye. E Chichi di, si m tande nenpòt lòt bagay de sa, pou al koz tout sakrifis mwen fè nan Wendy yo pou m pa soti ak anyen, m ap prefere kite w ale. Ann dekòtike pati sa. Sa vle di nan entansyon Chichi, pou sakrifis li fè pou Wendy, fòk li soti a yon bagay. Bon, kòm nou te tande bagay k ap pale, lè Wendy ale, l kite machin, li kite tè, li kite kay, tout yon seri de bagay. Sa vle di Chichi entansyonèlman te bezwen soti a yon bagay. Men, soti a bagay la vin ap difisil, piske si Chichi vin avili, tankou si bay koze lòt nèg li genyen, lòt nèg l ap twonpe Wendy vin pran lari, l gen dwa difisil pou l soti a yon bagay. Epi l di nèg la konsa, m ta pito kite w ale, tan pou m pa ta soti a anyen nan Wendy, e pou sakrifis ke m fè nan Wendy. Anfèt, nou pa konn ki sakrifis ke l fè nan Wendy, men l di l ta pito kite lòt ti blòdè gwo pekto a ale, tan pou l pa ta soti a anyen nan Wendy. E n ka reyalize a kisa l soti. Brèf, sa se nou ka detèmine, mwen m pa ka di anyen. Pou sa ki konsène sakrifis ke l di l fè nan Wendy, bon, nou pa konn ki sakrifis ke l fè nan Wendy, men nou konnen ke Wendy li menm se yon nèg ki travay anpil, misye antanke yon jèn, misye degaje l pou l fè ti bras li pou l viv, misye pa t gen sponsò, l pa t gen manadjè, pa t gen pwomosyon, etsetera. Misye rive sou pèp la, jan l kapab, li vann tèt li. So, Chichi di l fè sakrifis, fò l touche pou sakrifis li. Li di l ta pito kite lòt nèg gwo pekto a ale, paske fò l soti a yon bagay a tou pri. Si n ap swiv fil dide, jan Chichi ap pale, sa vle di, kèlkeswa jan Wendy pa ta ka soti sèch, fòk Chichi ta pran yon bagay kanmenm. Se kòmsi m ta di w se te de moun ki marye k pral divòse epi yo pral separe byen. Si n ap gade la, n ap wè patnè a like mesaj la. Nou te wè foto patnè a m te poste a, nou wè l like mesaj Chichi voye ba li a. Ban m moutre nou foto a ankò. Ok, nou wè menm foto nèg la, se li menm ki like nan, si nou zoom la, se li menm ki like bagay Chichi a, mesaj Chichi a. Ok, li reponn Chichi, li di Chichi konsa, Spirit Painkiller se sè yon patnè ki dwòl anpil mwen tande. Men mwen pa close avè l. Sinon se brother li ki di l, se pa mwen ki di l anyen sou ou bee. Ou ka wè Wendy ap koupe manzè tou. Ok, sa vle di misye ap bay detay, misye ap bay Chichi detay sou Spirit Painkiller a. Li di Spirit Painkiller a se ta sè yon patnè k dwòl anpil, li pa close avè l, sanble se patnè a ki patnè misye ki al esplike Spirit Painkiller bagay, epi Spirit Painkiller menm ap vide bagay sou Wendy. Chichi reponn misye, li di misye konsa, kapab sa, men bouzen an pa di m si se fanm li. Mwen te ekri l mande l ki moun li ye sou Wendy WhatsApp, sa vle di n sonje nan debi videyo a, m t ap di nou ke Chichi t al ekri fi a sou WhatsApp Wendy, fè bri a fi a. Ann kontinye, ann kontinye. Chichi di, mwen te ekri l sou WhatsApp Wendy, epi li fè m repons, men se fanm mwen mete sou mwen pou m pale ak Wendy pou l pa t sispèk. Men mwen te sezi franchman. Ou tande sa, ou tande sa, ou tande sa Chichi di? Li di e fanm li met sou li pou l pale a Wendy, pou Wendy pa sispèk. Men l sezi franchman paske kisa k rive, li pa t vle Wendy sispèk ke sa yo di l yo se verite, l met fanm sou li, l pale a Wendy, men l te sispèk, men l te sezi. Epi nou wè l ri, sa vle di l ri l bon sou Wendy. Mezanmi, podyab, podyab Wendy. Epi la a nou wè ke li ekri mesye a, l mande mesye a èske l nan travay, mesye a genlè potko wè mesaj la. Epi mesye a poko fè l repons, ann pase nan lòt bagay. Sa se yon lòt mesaj Chichi voye bay nèg la, l di, ou konnen byen sa m ap defann. Mwen ba ou tout verite sou jan Wendy ap trete m. Se koupe ak lòt fanm sou mwen, bay manti pasi pala, se sa ki fè mwen di w an nou kite relasyon an prive paske pa gen yon fanmi m ki vle li pou mwen. Ou ka wè mwen te sezi lè li di nou ansanm nan konsè a, paske li santi li pa lwen pèdi m. Se sou ou mwen te konte, gade sa w ap fè kounye a. Mezanmi ann dekòtike mesaj sa. Nou wè sa Chichi di? Ou konnen byen sa m ap defann. Sa vle di Chichi gon bagay byen detèmine ke l ap defann kay Wendy podyab. Epi, podyab ou, humm. Podyab ou, podyab King nan. Epi l di nèg la ann kite relasyon an prive, pa gen fanmi m ki vle m pou Wendy, blablabla. Epi nèg la poko reponn, nou wè l di la, apa w pa di anyen? Sa vle di se pwoblèm typing. Li mal tape sa l ap ekri a, li parèt epav anyen. Epi se di l di nèg la apa w pa di anyen. So, nèg la reponn li, l di l bon cheri, mwen bese m byen ba devan w, tande m kòkòt, silvouplè manmi. Sa vle di l mande padon paske koze a pran lari. So, foto sa nou wè la, kote ke patnè a Marriott, e Port-au-Prince Marriott Hotel, tout moun konnen Marriott ki Pòtoprens nan toujou a. Enben, se ansanm a Chichi l te ye. Sa vle di misye t al frape Chichi, ok. Egal, tout screenshot sa yo, tout enfòmasyon sa yo nèt, Wendy gen tout, e l gen menm plis. Dayè sa nou wè la, e de twa ti bagay ki deyò, gen voice, tout bagay yo nèt nan men Wendy. Donk, ou imajine w ke Wendy gen tout bagay sa yo. Kisa k vin pase Chichi? Chichi vin ansent. E lè Chichi vin ansent, li di Wendy l ansent. Ou imajine w, Wendy gen tout enfòmasyon sa yo nan men l, w ap vin di l w ansent. Wendy di e pa pou li. Eben mezanmi, se apati de la zen an pete. Chichi li menm, li gentan santi l pran nan chocho nèt, paske Wendy gen tout enfòmasyon yo avili l. Donk, kòm Wendy gentan anba men l, l ap fè tout, l ap jwe tout jwèt pou l kenbe Wendy. Nan jwe tout jwèt pou kenbe Wendy a, sa k fèt fèt. Epi l gentan gon gwòs ki tonbe. Epi la, se Wendy k pou pran gwòs la. Paske Wendy gen plis karaktè ti inosan. Men w ap gade Wendy avèk tout screenshot sa yo, tout enfòmasyon sa yo ke l genyen. Wendy pa t ap pran ansent lan nan men Chichi. Wendy di pitit pa pou li, e pa pou li, li pa kwè. Epi sa w tande a, paran foure bouch. Epi sa w tande a, yo kòmanse met Wendy nan pwoblèm, Wendy ap mèg. Ou konprann? Epi Chichi ap domine. Brèf, se sa istwa a, se sa yo di istwa a ye, but nou menm nou gade tout bagay, nou fè analiz, n a konprann. E lòt bagay ki vin gen ankò, lòt bagay ki vin gen ankò, ta sanble se 2 fwa ke Chichi ansent. Se 2 fwa Chichi ta tonbe ansent, yon premye fwa pitit te tonbe, dezyèm fwa blablabla diskisyon pete, se pa pou Wendy. Piske nèg la gen prèv ke non ou nan lòt nèg, lè w di l ou ansent, l ap toujou di w e pa pou li. Brèf, men n ap gade nan foto sa la, nou wè vant Chichi, e nan yon dimansyon inabityèl, donk ta sanble ke se vre. Brèf, e m pral kite nou avèk Adonis Sans Filtre k ap ba nou plis detay. Adonis Sans Filtre, King Adonis Sans Filtre, se misye ki mete tout screenshot yo deyò epi misye mete yon pakèt enfòmasyon deyò. M ap kite nou a misye fin gade rès detay yo, n a konprann pi byen dosye sa a. Men avan tou, ban m fè nou gade yon ti videyo kote ke Chichi t ap pale a yon moun. Chichi di moun nan e li bezwen fè yon pitit a 27 an. Alepòk lè Chichi t ap fè videyo sa, li te gen 2 zan de sla. Lè l t ap fè videyo sa, li te gen 25 an. Li te di nèg la li bezwen fè yon pitit a 27 an. Bon, aktyèlman la a, m si ke l petèt gen 27 an. Èske se sa l te di tèt li a, e 2 zan de sla k ap akonpli? Nou pa konnen. Antouka, e gade ti videyo a. Sa, konnen sa ka rive tou nan moman m pran poz, paske m gen dwa di bon, m chwazi fè yon timoun, m chwazi fè yon timoun a tèl laj, a 27. M pa ka vin avèk men longè vant mwen nan figi moun yo konsa, konprann? A ki laj ou ta swete fè timoun nan? A ki laj ou ta swete fè l? Ou menm, fè timoun nan? Mwen m gen 25 an, m ta swete fè l a 27. E dosye Chichi pran lari, e m se moun ki te di Chichi ansent lan. Depi kounye a tout moun nan inbox yon sèl bagay, epa Chichi t ansent vre, tout moun lage nan kòm men se mwen ki te di Chichi ansent. So enfòmasyon fè konnen ke Chichi te ansent pou Wendy, pitit tonbe. Lòt enfòmasyon fè konnen Chichi ansent pou yon lòt moun. Tchòkòbòy te soti mizik 3 million nan, 3 M, men pa 3 million, 3 M nan ki se dosye maryaj la. So dosye maryaj la li te soti nan ansent lan. Lè m di li te soti nan ansent lan, kòmsi yo t ap ba Wendy presyon pou l marye avèk Chichi. So, pa bliye se mwen menm ki pale de ansent, m annik di Chichi ansent. Tout moun al chache enfòmasyon, gen moun ki jwenn enfòmasyon li te ansent pou Wendy, timoun sa a tonbe deja. Gen moun ki jwenn enfòmasyon ke li ansent pou yon lòt moun. Men se mwen ki te vin avèk dosye ansent. Ok, pa t janm te gen bagay ansent ki te pale. Se mwen menm ki di bagay sa a. Epi tout moun lage l, se wè m wè m sou tout. Dosye sa m ap pale a, se ke Wendy gen yon ekip ti medam ki renmen l, ki t ap voye designer ba l Ayiti. E yo ekri Wendy, yo DM Wendy, yo bezwen nimewo l, bay size li, yo gen bagay pou li. Nou konn Wendy gen anpil moun ki renmen l, se yon rapè, anpil moun renmen l. So se nòmal, atis la pale, Chichi te nan menm kay avèk Wendy, Chichi te gen aksè avèk telefòn Wendy, Chichi te joure demwazèl la. Demwazèl la di w ap peye m sa. W ap peye m sa. Epi, ou konnen m gen tèks yo, yè m te lib pou nou, aswè a m ap li kèk pou nou tou. So medam yo te voye designer pou Wendy, jan m te di l la, Chichi joure. E medam yo di Chichi w ap peye sa. Yo ekri Chichi an prive. Yo di Chichi kiyès yo ye, Chichi still pa kè. Yo gon towo ki bat fè l byen, misye gen bèl prestans. Yo voye misye an misyon Ayiti dèyè Chichi. Misye al koze a Chichi. Misye bon. Misye antre Ayiti. Misye frape Chichi nan lari a. E m wè konvèsasyon misye a Chichi. M gen konvèsasyon medam yo a Chichi. Pou m byen di w, m pa vrèman konn misye, m pa vrèman konn medam yo. Men sous medam yo voye bagay ban mwen, yo di se mwen ki ka pale, se mwen ki san filtè. Se pou mayo san filtè m yo boule, si m pa ka lage enfòmasyon paske moun m di yo pa fyab, kòman pou m lage yo. Lè voice note kòmanse ap tonbe, lè foto kòmanse ap tonbe, screenshot tout bagay ap tonbe, kèt, I have to do it, I have the guts to do it. Cause m pap fè sa kòmsi ni pou view. Si yon moun la pa konnen m, li pa konn. Misye al nan misyon, misye frape Wendy, l ap ba, li chak frape Chichi e l ap ba Chichi lòd. Kounya Chichi vin damou kounya. Ha! Banm yon ti mizik, banm yon ti 3 M papa. Ooh, banm yon ti dlo paske jan m di nou an, m pa sou vag aswè a, m pap fè emisyon, m jis vin bay news. Ooh, misye ranpli misyon an. Bon, m al fè yon ti pipi kounya. Bay la la, si yon moun ou pat nan live a yèswa, ou gen dwa pat konnen l, se yon ti revizyon m ap fè, m te gentan bay li yèswa. Misye t al nan misyon epi misye te ranpli misyon l. M te menm moutre nou misye yèswa. E gen yon lòt moun, oditè show a ki te rele yèswa la, ki pale kareman, ki di ke l konnen gen yon moun Sendomeng. E foto Chichi nan lari avèk yon lòt moun ki se pa patnè Florida ki te nan misyon an, ki se yon lòt moun nèt. So enfòmasyon m jwenn, se 2 ansent diferan. So ansent Wendy a, ansent 3 M nan, e èske lojik pou Trouble Boy konnen e sa k ap pase Wendy? Bon, se lojik paske yo te zanmi. Yo te konn al lakay lòt, yo te konn hang out ansanm, yo te konn jwe sou stage ansanm. 27 desanm, e Trouble Boy Baky, tout te sou stage konsè Wendy a ki te fèt e nan Djoumbala. So ki vle di, e se nòmal, e si nèg yo konn yon bagay, paske pa bliye, yo di w ke Wendy vin pa vle wè antouraj li, li chimè avèk tout moun. Ok wap gade menm CJ, CJ pa menm ayisyen, se Wendy ki antre CJ an Ayiti, CJ di al fè videyo, menm a CJ Wendy gen pwoblèm. Wendy chimè anvè tout moun, e li te dosil e anvè Chichi sèlman. So nou gen de prèv nan men nou ke, lè map bay nou san filtè sa yo, m on ti jan pa twò alèz paske Chichi son komedyèn ke m renmen. E Trouble Boy te lage 3 M premye novanm 2019, Wendy avèk tout mesye team e Majeste yo te gentan pa byen, yo te gentan pa, pa Majeste, team koudeta yo te gentan pa byen. So anpil moun te sispèk Trouble Boy. Wendy ke l t ap esplike li menm. E Wendy fè yon tweet nan menm mwa a ki pale de menm 3 M sa a. Ok, Wendy fè yon tweet e nan moman an fanmi Wendy pa gen kontwòl li. M ap jwe 2 voice note aswè a. Eske Eske li posib pou Trouble Boy te konnen ke Wendy te gen opsyon pou l antre legliz kanpe oubyen legliz kouche? M ka di wi, paske li te zanmi Chichi way before Wendy. Li te gentan ap fè mizik ak Chichi depi byen lontan. Chichi te menm fè mizik avèk Roody Rude Boy. Epòk sa yo Wendy se Ozantiy ke l te ye. E Wendy t ap pouse kò l e anpil moun te fè konnen ke Wendy te panse mesye yo gen pwoblèm avè l tou, paske l te di mesye yo vle pran twòn li nan tèt li. E paske se yon nèg ki te zonbifye. E mesye toujou di non. Mwen wè Baky New York misye di negatif. E l pa vle pale de sa. E tout lòt ti mesye Taylor yo, e kòman lòt patnè a yo ankò, Magic Touch, nèg yo di yow, tout lè misye te malad la, yo di yow, nou vin emosyonèl, nèg yo te ekri, yo te temwanye paske yo pa t konprann sa k t ap pase misye. So, si Wendy ansent Chichi, e Wendy pa believe pitit se pou li, Chichi di pitit se pou li, manman Chichi mande pou Wendy marye, Lè lè rele m paran Wendy, manman Wendy, papa Wendy Guadeloupe, yo di non, maryaj la pa ka fèt konsa, pitit ka fèt, men maryaj pa ka fèt konsa. E Wendy pa believe. Se nòmal Wendy 22 se yon fanm li renmen, l ap monte moun, manzè ap monte moun. Sa vle di ou konnen 2 moun len pa lòt bòz, epi youn pa trust lòt. Èske nou konnen pandan tout tan sa yo moun sa yo t ansanm, youn pat janm follow lòt sou Instagram? Èske nou konn pati sa? Non. Jamè. Lè Wendy te resi anonse Chichi ke li renmen l 27 desanm 2019 la, wi lè yon moun te di e madanm ou li di wi se madanm mwen, Chichi te trè kontan. So se pa renmen Chichi pa renmen atis la. M ka di se pa renmen Chichi pa renmen atis la, men Chichi te di l pa fasil. Men gen de bagay mwen jwenn la, on nèg al an misyon, medam yo, medam ki t ap depanse nan Wendyy yo, medam Florida yo. E yè m te site non wi, but m pa vle site non moun ki pa atis. Timoun nan se pa on piblik figi. Paske lè m tande Toro yè la, misye se on moun ki marye, li just te an misyon, yo peye l pou l al fè on misyon, li akonpli misyon an, epi l tounen. Even though li still gen kontwòl Chichi, paske pa bliye m te li on tèks yè swa, actually se on screenshot li ye. E kote screenshot la? Si w te nan plas mwen kisa w t ap fè ou menm? Ou konnen byen mwen ak Wendy, mwen trè byen di w, li di si w te nan plas mwen kisa w t ap fè ou menm? Ou konnen mwen ak Wendy e byen di w trè byen kisa ki koz mwen la toujou. Sa vle di li pa t gen, nou gen nwa su blan ke li pa t gen pwojè long term avèk Wendy vre. Ok, sa yo Wendy gen prèv sa yo tou paske medam sa yo e yo renmen Wendy, y ap viv isit, Wendy pèdi viza l pou menm baz Chichi sa paske yo te rebal viza l, yo di si yo pa bay Chichi, yo pa bay Trouble, yo pa bay Tilò, li p ap pati. Se pa Gary Nèt, misye se yon bife lontan. Ou pèdi petisyon w, Dalibor Kenso, konpa akoz e konpa festival Rodney Noël pral rebay misye petisyon pou l al jwe nan festival la. Paske lè premye petisyon an e Dalibor te cancel, te cancel viza Wendy a. Paske Wendy te gentan jwe Boston a Master Brain, li te jwe Florida plizyè fwa, e lè m di Florida, li jwe Orlando, li te jwe Miami, li te jwe plizyè kote. Li te gen pou l jwe New York, kòb la te manke l pa jwe. So, si yo cancel, yo cancel, Dalibor, patnè LA a, cancel petisyon w, epi kounye a Konpa Festival pral bay misye petisyon, pral fè yon lòt petisyon pou l ba l yon lòt viza, e misye mande pou tout baz li jwenn viza tou. Yo di misye, n ap reba w so sa, se e akoz Dalibor bay aksè pou yo reba ou l. Paske gen yon lòt pwomotè ou ka travay avè l. Paske premye kontra a, depi se pa Dalibor, ou pa ka travay a lòt moun. Dalibor te ba Wendy aksè, Wendy di si moun sa yo pa la, li p ap pati. Epi yo te cancel 10 ans. Red flag. Sa vle di sa se sakrifis e pou yon ekip. Sa k fè misye pale, misye di ke li renmen ekip la, li sakrifye l pou li, ekip la ba l do, e paran l te di l pa al viv Ayiti. E misye di l kite Ayiti sal. E sa k fè misye di tounen Ayiti an pa yon bagay ki nan tèt. So, 3 M, Wendy di l, nou te gen enfòmasyon sa, Trouble Boy di l, e nou gen voice note, nou gen plizyè voice note ki di bagay sa. E de moun ki trè e close, moun sa yo trè sa. Te ansent. M gen enpresyon sa kèk jou wi. Kòman ti nèg sa rele ankò? Ah, m te jere boug ansanm avèl epi kounya li jounalis, li fè dread. Ti mesye yo konnen bagay la, kòmsi Trouble Boy Baky, yo konnen sa. Videyo Trouble Boy te fè e lè yo moutre w kòmsi ti dam nan ti dam nan t ansent epi ti dam nan panse pitit lan se te pou li l te ye an e pou Wendy l te fè l epi Trouble So moun sa ap temwanye ke Chichi te ansent pou Wendy. Mwen mwen di nou le 2 ansent wi. Boy fè yon tweet li te di sa l te di nou gon lè n ap konprann videyo a lè lè a rive n ap konprann li so Chichi t ansent Chichi t ansent Chichi t ansent pou Wendy Chichi te konn ap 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 trip a lòt nèg sou Wendy so lè Chichi vin di Wendy ke l ansent pou li Wendy pa kwè pitit lan ke se pou li l te ye so tout epòk ou te tande Wendy te gen pwoblèm a Chichi but pat gen anyen ki te konfime ke se kite ki te ansent e sa li t ansent pou li Wendy pat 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 kwè ke pitit lan se te pou li kounya la lè paran Chichi vin konnen Chichi ansent pou Wendy manman Chichi avèk matant Chichi yo kanpe an kwa yo di se pou Wendy marye avèk Chichi paske pitit yo son figi piblik e pitit yo te lekòl nan gwo lekòl etc blablabla ou konn paran ayisyen yo te vle l marye avèl kounya Chichi tou li menm li te tonbe vin ap fè presyon sou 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 Wendy pou l marye avèl tou Wendy di li menm li pap marye paran Wendy tou kanpe an kwa lòt bò a yo di ke yo yo pa yo pa se pa nan kondisyon sa pou yo yap marye Wendy avèk yon lòt moun e si gon lòt dil ki ka fèt lap fèt but maryaj la pa ladann kounya la manman Wendy te de manman Chichi te di se swa Wendy dakò marye a Chichi epi poul okipe pitit lan ou di mwens Wendy mouri ou di mwens li fè Wendy fou so yo fè Wendy fou. Wendy fou. Kounye a la, matant lan, Wendy malad la, Wendy, Chichi pran pakèt kòb Wendy fè e transfere kòb Wendy sou yon kont pèsonèl, tè e yo t achte a yo tou lè 2.